Bien-aimés dans le Seigneur, bonjour. Et que la grâce et la paix de Dieu vous soient multipliées de la part de notre Seigneur et Sauveur Jésus-Christ. Se zanmi w, sèvitè w, Pastè Charly Ecclésiaste ki rantre lakay ou pou pote pou ou le plat de la semaine. Mèsi Senyè pou gras ak favè ke w fè nou. Mèsi Senyè pou tout pitit ou yo, tout moun k ap tande meditasyon sa a. Beni nanm nou atravè pawòl ou o non de Jezi. Amèn. Maten an, meditasyon nou an, nou prale nan Ezayi 41, le verset 10. N'aie pas peur, car je suis moi-même avec toi. Ne promène pas des regards inquiets, car je suis ton Dieu. Je te fortifie, je viens à ton secours et je te soutiens par ma main droite, la main de la justice. Mes frères et mes sœurs, n ap viv nan yon moman ki ekstrèmeman difisil, katastwofik. Partout à travers le monde, se pwoblèm, se boulvès, maladi, ensekirite. Ayiti se tèt chaje, anpil moun enkyè, anpil moun pa konnen kisa pou yo fè, anpil moun pa konnen kilès pou yo rele. Maladi ap ogmante, moun yo strese. Tout moun konprann ke le monde touche à sa fin paske y ap gade de grandes puissances k ap ebranle. Ebyen, mes frères et mes sœurs, Bondye fè de pwomès a nou menm, e pwomès sa a, se te pwomès ki te fèt pou Izrayèl. Pou Izrayèl, paske lè nou gade nan vèsè 8 la, li di, Mais toi, Israël, tu es mon serviteur, Jacob, tu es celui que j'ai choisi. Note byen, wi. Men kounye a la, puiske Jezi vini, li vin rachte nou chak, li vin fè de nou pitit Bondye, sèvitè de Dye. Mentnan, pwomès sa a, li vin atribye a nou menm tou. Paske li di Izrayèl, piga w pè, pa pè sa k ap rive. Paske se mwen menm k avèk ou, Letènèl, Bondye lestomak la. Se sa pou nou sonje, lè sitiyasyon yo katastwofik, lè lemonn tèt anba, lè pwoblèm maladi, pwoblèm ensekirite, fòk nou sonje nou gon moun k ap mache avèk nou. E Jezi vini l fè menm pwomès sa a legliz, li di, gade, je suis avec vous tous les jours jusqu'à la fin du monde. Wè sa? Donk, mentnan, nou menm, poukisa nou enkyete? Poukisa nou pè? Poukisa nou boulvèse? Ou wè sa? Paske notre Dieu, li, lè l fè yon pwomès, li kenbe pwomès la. E se pwomès sa a l te fè a Josué, li di, Fortifiez-vous et prenez courage, n'ayez pas peur et ne soyez pas effrayés. Wè, devant eux, car l'Éternel ton Dieu marchera lui-même avec toi, il ne te délaissera pas, il ne t'abandonnera pas. Frè m avèk sè m, poukisa w enkyè? Poukisa w pè paske lemonn tèt anba? Poukisa w pè paske nouvèl yo pa bon? Poukisa w bay tèt ou pwoblèm? Poukisa w trakase? Poukisa w angwase? Hein? Poukisa? Donk maten an, mwen menm avèk ou ki ap sèvi Bondye, alò m ap di sa, si ou menm ou poko aksepte Jezi, donk ou bezwen kouri vit fè sa paske ou pa an sekirite. Ou wè sa? Ou pa an sekirite. Men moun ki deja aksepte Jezi, ki resevwa Jezi nan lavi yo, ki ap mache dans la parole de Dieu, ki konte sou pwomès Bondye, menm si lemonn tèt anba, menm si lemonn boulvèse, yo pa gen pou yo fè kè sote, yo pa gen pou yo tranble, paske Letènèl fè yon pwomès ekstraòdinè, li di se li menm ki ap avèk nou. E se sa l di wi, nan Women 8 vèsè 31, Que dirons-nous donc de plus à l'égard de ces choses? Si Dieu est pour nous, qui sera contre nous? Kiyès ki ka kont nou? Maladi, pwoblèm ensekirite, pwoblèm politik. Non, anyen pa ka kont nou, paske disip Jezi yo fè yon eksperyans ekstraòdinè, e eksperyans sa ap ansenye nou, menm lè nou wè nou rantre nan kawo, kè nou pa bezwen sote, paske sila a ki ap pwoteje nou an, wè, se li menm ki sekou nou. E sa l di wi, se mwen ki sekou nou, se mwen k ap pwoteje nou. Psalmis lan di, je lève mes yeux vers les montagnes, d'où me viendra le secours? Le secours me vient de l'Éternel des armées. Frè m avèk sè m, m t ap di w talè a, disip yo fè yon eksperyans ekstraòdinè. Pandan Jezi nan bak la, gen gwo van ki leve, tanpèt eklate. E pa bliye, majorite nan mesye yo se te maren yo te ye, yo abitye ak gwo lanmè. Mesye yo fin fè tout manèv yo fin yo te kapab fè, e kounye a lè yo gade yo wè sitiyasyon an katastwofik, yo vin kot Jezi, yo di Jezi, sa pa di w anyen pou nou vin mouri la a. E Jezi kanpe avèk tout serenite l pou l di mesye, gens de peu de foi. Nou pa gen lafwa, paske piske nou wè Jezi nan bak la, kè nou pa bezwen sote, paske m gen kontwòl van, m gen kontwòl tanpèt, m gen kontwòl lanmè. Sitiyasyon k nan lavi w la, Jezi gen kontwòl li. Poukisa w kite w strese? Poukisa w kite dlo nan zye w? Poukisa w kite pwoblèm yo pote w ale? Lage sitiyasyon nan men Jezi, e lè disip yo deside lage sitiyasyon nan men Jezi, Jezi di van an, kalme w. Lanmè, silans! Paske se mwen menm ki gen kontwòl tan avèk sikonstans. Donk maten an, m pa konnen ki sa, ki tanpèt ki nan lavi w. M pa konnen ki sa k ap travèse w, men pwomès sa yo se pou ou. Ezayi 41 vèsè 10. N'aie pas peur, car je suis avec toi. Ne promène pas des regards inquiets, car je suis ton Dieu. Je te fortifie, je viens à ton secours et je te soutiens par ma main droite, la main de justice. Pawòl sa yo se pou ou. Fè Bondye konfyans, frè m. Fè Bondye konfyans, sè m. E w ap wè kòman l ap aji an favè w. Menm si w wè pwoblèm yo vini, menm si w wè sitiyasyon yo kawotik, menm jan yo anonse Ayiti pral plonje dans le chaos, men tout pitit Bondye yo, nou mèt rete dousman trankil, paske notre Dieu règne encore, jamais son amour ne s'endort, ce qu'il nous promet reste vrai pour jamais. Bonne journée, bonne semaine avec Jésus. Que Dieu vous bénisse tous.